Yourself to the public Haitian American k ap gade Sisi Li Ye kounye a. All right, I salute you everybody. M salye nou. E nou konnen kiyès li ye deja, se D-Perfect from Ekip. Bon, nou tout nèt konnen sitiyasyon li ye jodi a, m pa bezwen pale anpil. And everybody sad, tout moun, you know, tris. So, men mwen vin la tou pou mwen pote senpati pa m avèk fanmi, avèk zanmi, avèk tèt mwen tou ki te rekonèt Mika. So, that's And I love that. Paske m panse ke se sa ke Mika ta vle. Nou nan tout fason ke pou nou ap enjoy nou kòm Ayisyen, that's what he would love. So thank you. Are you performing tonight? Well, actually, I probably will. But si m ap pèfòme, m panse ankò se ap yon bagay pou di Mika mèsi pou tout sa ke li akonpli e nan mizik ayisyèn nan, pou kote ke li mete mizik ayisyèn e sitou enpak ke li fè nan lavi m ki te nan jenerasyon pa l nan tou. Awesome, awesome. Thank you so much dèske w pran ti tan pou fè entèvyou sa avèk nou, ok?